Se de nèg ki al vòlè yon sak zoranj vè 8 è diswa pou moun pa wè yo. Y al separe l nan yon simityè. Pandan y ap travèse baryè simityè a ki te fèmen, de nan zoranj yo tonbe. Nèg yo kòmanse separe konsa, youn pou ou, youn pou mwen. Youn pou ou, youn pou mwen. Nan moman, gen yon frè legliz k ap pase bò simityè a, li tande, Youn pou ou, youn pou mwen. Youn pou ou, youn pou mwen. Li kouri al di pastè legliz li a, Mwen tande Satan ak Bondye k ap separe moun ki mouri yo nan simityè a. Pastè a tèlman sezi, li kouri al gade si se vre. Lè yo rive, yo tande, Youn pou ou, youn pou mwen. Youn pou ou, youn pou mwen. Nèg yo pa konprann, nèg yo pran tranble. Tout zoranj ki te nan sak la fin separe ant de nèg yo. Youn nan nèg yo sonje de zoranj ki te tonbe yo, li di, E sa ki deyò a? Ni frè, ni pastè a rele anmwey! Nou poko mouri non! Menm kote a, nèg yo fè yon sèl pete kouri.